Moman ke nou pral pase avèk manm Rivyè Lapawòl, avèk tout asanble a, kapab bat yon gwo bravo pou le Sentespri. Glwa a Bondye. Lapè Bondye avè w. Amèn nan twò fèb. Lapè Bondye avè w. Lapè Jezi avè w. Viktwa Jezi avè w. Victory Jesus with you. Viktwa Jezi avè w. Kote moun ki malad yo, gerizon Jezi avè w. Moun ki malad yo, gerizon Jezi avè w. Mwen di w gerizon Jezi avè w. Fèmen zye w, frape men w pou Jezi. Restan lanmò yo, gen moun si e pat Jezi yo t antere deja. Restan lanmò yo, bat men w pou Jezi, bat men w pou Jezi. Yes, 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 yes. Amen. Alelouya. Glwa a Dye. Nou di Bondye mèsi pou privilèj ke l akòde nou jodi a. We thank God for the privilege that He gave us today. Pou nou kapab bò isi a, pou n ap preche pou ou menm. So we can be here today to preach for you. M gon mesaj 2018 m pote pou ou. La I have a message 2018 I brought for you. Èske w vle yon mesaj 2018 la? You wanna listen to 2018 message? Glwa a Dye. Ou konnen mwa sa a, se yon mwa ki trè sansib, mwa janvye. You know, this month is a very sensitive month. Tout sa ou tande, tout bon bagay ou tande, se kenbe. All the good thing that you hear is to hold it. Paske w ap bezwen yo pou fè tout rès ane a avè yo. Because you're gonna need it for the rest of the year. Èske w tande sa m di w la? Do you hear what I Èske w tande sa m di w la? Do you hear what I say? Amen. E jodi a, kòm ou konnen Pastè Philippe se pa yon predikatè ki preche tèlman long. You know Pastor Philip don't preach too long. Amen. Amen. Depi l pral preche, tout moun kontan. When I'm going to preach, everybody's happy. Paske yo konnen talè yo pral lakay yo. You know, soon they'll be in. Men ou p ap ka al lakay ou konsa maten an. You cannot go home like this this Paske ou konnen jodi a se fèt madan pastè a. This morning is our first lady birthday. N ap ba w tan pou nou fete avèk madan pastè a. We'll give you time to celebrate with her. Èske w kontan? Èske w kontan se fèt madan pastè maten an? Happy your birthday this morning. Amen. Nou pral fete avèk li pou la glwa de Dye. We're going to celebrate with her. Men mesaj mwen gen pou legliz maten an. The message we have this morning Se yon mesaj ki trè enpòtan. is a message that's very important. M ta renmen tout moun pran tout mo ke mwen di avèk enpòtans. I want everyone to take all the word. Paske se nan Bib la m pral pran tout sa m ap di yo. I'm going to take every word from the Bible to speak. Amen. Sijè ke m genyen maten an. The subject I have this morning. W ap ba moun sou kote w la lanmen. W ap bay moun sou kote w la lanmen. Give your neighbor a hand. Di l konsa. Tell them. M ap di tou sa Bondye di m pou m di. I will say everything God tell me to say. Lapè Bondye avè w. M ap di tou sa Bondye di m pou m di. I will say everything God wants me to say. Amen. Amen. M pa konnen si l ap fè w byen. I don't know if it's gonna make you feel good. M pa konn si l ap fè w mal. I don't know if it's gonna make you feel bad. Men yon sèl bagay, tou sa Bondye di m pou m di. But anything I know, whatever God asks me to say, Se li menm mwen pral di maten. That's what I'm going to say this morning. Èske w avèk mwen la? Are you with me this Paske nou santi gen moun ki bezwen delivre maten. I feel like someone else is delivered this Gen de pwoblèm ou ladan l, se yon lapawòl ki pou retire w. There's some problem that you in, you need Se pa priyè non, se yon kout mesaj ou bezwen tande. It's not prayers, but it's a message that you want to hear. Èske w avèk mwen la? Are you with me? Gen de defo ke w gen nan lavi w. There's an attitude that you have in your life. Se pa lapriyè sèlman, non. It's not only prayer. Ou bezwen lapawòl ki ka korije w. The word of God to fix you. Lapawòl ki ka chanje w. The word of God to change you. Se sèlman lapawòl ki ka fè sa. Only the word of God could. Bon, ranje kò w, m pral preche pou mwen maten. Fix yourself, I'm going to preach for you this morning. Ou konnen, tout lè, depi wè m monte, ou konnen m pa preche anpil, men fò m gon yon 3 minit pou m adore, lapè Bondye avè w. You know, I got 3 minutes of worship. Amen. Amen. Nou vle di w ke n ap travay sou yon albòm la. You wanna say working an album? Nou pral mete yon albòm deyò la, se albòm Bethesda, lapè Bondye avè w. We're gonna put album Bethesda out. Nan 2018 la, Bethesda pral gen albòm li deyò. Amen. 2018, Bethesda will have their own album. Amen, amen. Amen. E lè albòm nan sòti, l ap tèlman fè firè, paske ou gentan konn tout chante yo deja. You know all the song already. Amen. Amen. Glwa a Dye. E mizisyen yo, mesye, m kontan jan nou jwe maten an. Mwen renmen jan nou jwe a, sitou jan m tande bas la ap mate maten an, m santi m reyèlman nan bòn grès mwen. Donk nou pral bay yon ti adorasyon pou 3 minit sèlman. Amen. 3 minit sèlman. Epi apre sa pou nou rantre nan mesaj pawòl Bondye. Ale avèk mwen la. kanpe pou mwen, depi m ap pase. Oh! Malgre yo kanpe, mesye, depi m ap pase. Moun legliz yo kanpe kèk fwa, depi m ap pase. Menm fanmi m konn kanpe kèk fwa, woy, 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 li di zanmi m yo kanpe wi, depi m ap pase. Sa yo konnen ki sonnen tou, sa yo konnen ki sonnen tou. Sa yo konnen ki sonnen tou. Poko ka mouri, poko ka mouri. Menm pwofese se fòti. Menm si w tande m fè kansè, se lavi yo ban mwen. Ou dwe fò. Rele milago, milago, ye, mi. Sa se lang afriken k ap chante la wi. Sa se lang afriken k ap chante la wi. Milago, ye, milago, zango, ye, milago. Yes! Se Dani! Mete temwayaj la la non. Se ke se youn tou wi. Se Freeman. Alelouya. Alelouya. Yes, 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 yes. Yes. Gen de bagay Bondye pwomèt ou, ou pa ka mouri san w pa wè bagay sa. Gen de moun ki tèlman fè efò nan levanjil la. Gen anpil moun ki fè dè sakrifis nan levanjil la. E Bondye pwomèt yo yon bagay. An verite, avan w mouri fò w wè bagay sa. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Gen de bagay Bondye pwomèt ou. Fò w wè l avan w ale. Pitit pitit ou. Fò w wè lè y ap marye. Ou ka di ou mèt wè kansè vini pa okipe l. Ou mèt wè tèt chaje vini pa okipe l. Ou mèt wè aksidan vini pa okipe l. Paske w gon pwofesi sou tèt ou. Ou gon pwofesi sou tèt ou. Ou gon bagay Bondye pwomèt ou. Lòm konn chanje. Men Bondye pa janm chanje. Lapè Bondye avè w. Mwen ankouraje w pou w fè bon bagay nan Bondye. Fè bon bagay nan levanjil. Paske o moman opòten, o moman opòten, Se sa w te konn fè, se li menm k ap ede w. This is what you used to do that will help you. Gen de jou w rive an verite. Listen, when you arrive, Yo mèt ba w 1000 dola pou w priye, ou pa ka priye. Even they give you $1,000 to pray, you can't pray. Lapè Bondye avè w. Peace of God be with you. Men lè w gen priyè an rezèv. But we have prayers in reserve. Alelouya, ou just leve tèt ou anlè sèlman. You just raise your head above. Epi gon rekèt ki desann. And prayer come down. Gon rekèt ki desann. Alelouya. Come down. Se sa k fè m ankouraje w pou w priye Bondye. That I encourage you to pray God. Chak tan pastè ap ankouraje nou pou n vin nan long vèy. And that the pastor encourage you to come to Lè vandredi pou Bible. vin priye. And Fridays to come to pray. Toujou gon dekourajman k kenbe w. You're discouraged. Ou toujou gon eskiz. You always have excuse. Te m di w nan 2018 la. 2018. Met granmoun sou ou, lapè Bondye avè w. Become an adult. Lapè Bondye avè w. God be with you. Mete granmoun sou ou pou chèche Bondye. Seek God. Mete granmoun sou ou pou mwen priye. Take maturity so you can pray. Pou gen de rekèt de priyè an rezèv. So you have prayers in reserve. Lè w malad, gen de lè w maladi tonbe sou ou. When the sickness falls on you, Ou pa ka ouvè bouch ou pou rele anmwe. You cannot open your mouth Ou pa ka ouvè bouch ou pou priye. You cannot open your mouth to pray. Men w leve tèt ou anlè. You just lift up your head. Gon rekèt ki desann. Lapè Bondye avè w. Down. Paske w te gen rekèt an rezèv. Because you have prayers in reserve. Sijè ke m ap preche pou w maten an. The subject I'm going to pray for you this morning. M ap di egzakteman sa Bondye di m pou m di. I'm going to tell you exactly God wants me to say. Kite m di w yon pawòl. Let me tell you something. Lè w ap mache nan yon legliz, When you are walking in a church, lè w se manm yon legliz, when you are members of church, ou respekte legliz la. You respect the church. Lapè Bondye avè w. Peace God be with you. Epi w respekte pastè And you legliz la. respect the pastors of the church. Epi w respekte tout moun. And you respect everyone. Sa vle di w ap viv lontan. Do you live long? Depi w gen respè pou tout moun, If you respect everyone, w ap viv lontan. You will live long. Gon bagay ki rive, gon pasaj ke m pral pataje avèk ou maten an. Something that happened, a passage I'm gonna Se yon istwa ke w konnen deja. It's a story that you know already. Men nou gon leson nou pral tire ladan l maten an. But it's a lesson that we're gonna learn from it. Epi kite m di w, si w wè nan legliz la, If you are in the church, nan nenpòt gwoup ou ye nan legliz la, in any group that you're in, swa w te nan lajenès, so you're in the youth, swa w te nan chantez, you're in singers, swa w nan Heavenly, you're in the heavenly citizen, swa w nan Devwe, you're in Devwe, depi w wè gen kèk moun ki nan gwoup la, the people in the group k ap pale pastè a mal, are speaking bad about the pastor, k ap pale madan pastè a mal, are speaking bad about pastor's wife, ou mèt rele anmwe. Scream. Paske dife pral tonbe sou yo. The fire will fall on them. Lapè Bondye avè w. Peace of God be with you. 2018 la, e sa m pot pou w la, m di w. 2018, that's what I bring for you. Depi w ap mache nan yon gwoup, When you see you walking in a ou wè group, gen moun k ap pale pastè a mal nan gwoup la. Someone is speaking bad about pastor. Di mwen m pa ladan, di m pa ladan. I'm not with it. Paske gon travay Bondye pral fè. Because there's a job that God Gon egzanp li pral trase. Extent God going to trace. Paske pou tande pou mennen yon pèp, To the people, pou kanpe avèk yon pèp, for you to stand with se pa yon bagay ki tèlman easy. It's not Kèk fwa, lè dimanch ou wè nou vin la, nou bay yon bèl adorasyon, ou di sa te bèl, Oh, that was nice. Men gen anpil sakrifis ki fèt. There's a lot of sacrifices that was made. Lapè Bondye avè w. Peace of God be with you. Paske ou pa la pou detwi travay Bondye. You are not here to destroy the word of God. Men ou la pou konstwi pawòl Bondye. But you are there to construct the Si m avèk pastè Constant, You with Pastor Constant. Pandan de 22 zan. 22 years. Nou pral gen 23 zan. We're gonna be 23 years. Si w ta wè m ap fè yon reyinyon avè w, If you see I'm having a meeting, ou tande m ap pale pastè Constant mal, you know, bad about Pastor Constant, ou mèt konnen dife gen pou l pran sou mwen. You know fire will fall on me. Paske fò w sensè nan Bondye. You have to be sincere Lè w avèk yon moun, fò w avè l tout bon. When you're with the person, you have to be with the person for Lapè real. Bondye avè w. Fò w avèk li ni nan bon tan, ni nan move tan. You have to be with the person in good time Se sa Bondye renmen. This is what God loves. Bondye renmen moun ki gen guts, kòm Ameriken an di. Ki gen kran, ou pa konn kran? Moun ki gen kran. Fò w gen kran, fò w kanpe avèk moun, ou kanpe avè l tout bon. You have to have the guts to stand with that person. Lapè Bondye avè w. Peace and God be with you. Si w wè m avèk li depi tout tan sa a, If you see I'm with him all these years, ou wè m ap pale l mal, you see I'm speaking bad about him. E ou menm m fèk byen avè w. What about you? I just, M fèk konnen w. I just know you. Lapè Bondye avè w. Peace and God be with you. Èske w avè mwen la? Are you with me? Fòk nou sensè. We have to have sincerity. Pou legliz la kapab strong. For the church to be forth. Pou legliz la kapab gen fòs ladan l. For the church to be strong. Moun k ap pale mal. People that speaking bad. Nan nenpòt gwoup. In any type of group. Se yon move zoranj li ye. It's a bad orange. Move zoranj sa dwe sòti. That bad orange should be Paske l ap gate lòt zoranj. Because you're gonna mess up the other orange. M kwè nou pa renmen sa m ap di la. I know you don't love that. M konnen w atann avèk delivrans maten. I know you're gonna be Ou atann avèk gerizon. You're waiting for healing. Men m ap ba w bagay nan 2018 la. But when I give you something for 2018, Ki pou ba w karaktè. Your characters. Lè w di yon moun ou avè l, When you tell the person you're with them, ou avè l tout bon. You with the person for real. Lè w di yon moun ou bò kote l, When you tell the person you're standing next to them, you are standing next to the person. M avèk ou nan viktwa w. I'm with you in the victory. M avèk ou nan defèt la tou. But I'm with you when you're not in M pa victory. retire kò m pou m di m pa t la. I'm not gonna remove myself. Pou di e pa mwen menm. It's not me. Ou pa wè gen dèfwa gen lè yon gwoup ap chante. Sometimes when a group is singing, Se la moun ki maestro gwoup yo. The maestros. Fò nou veye kèlke moun nan gwoup la. You have to be careful of certain people in the group. Paske kèk fwa pandan moun nan ap chante, While the person is singing, gon lòt moun podyab ki bay yon move vwa, somebody's get a bad voice, ou wè l vire je l, li gade l. And they turn and look. Pou l fè konnen ke se pa li menm. Li pa move dwèt sou li, non, la pa konn sa. Papa Bondye a la, wi. San l pa move dwèt sou li, men li fè santi ke move vwa sa a, se pa li menm ki bay li. Without pointing fingers. E tandi ke defèt la se pou nou tout li ye. An nou For all of us. Se kouvri nou chache kouvri moun nou wè k ap fè vwa ki pa bon an, pou kouvri moun nan, kouvri pou li. An nou You have to be able to cover all of us. Se konsa pou gen yon gwoup ki We need to have a strong group. Konsa gwoup la ap solid. Amen. Glwa a Dye. Mwen di w sijè m maten an, My subject this m ap morning, di tou sa Bondye di m pou m di. I'm gonna say whatever God wants me to M p ap say. twò long ansanm avè w. I'm not gonna be too long. Ou wè nan lavi sa a, See, in this life, piga w janm bezwen people should not always want pou moun ap pale de ou menm. people talking good about you. Menm kote yo pale byen de ou a, Oh, the same way they're speaking good about you. Ou poko menm vire menm. You not even turn around. Depi w tande l di w mè. This is, see? Depi w tande l di w mè. But Se yon bagay li pral di mal de ou menm. There's something gonna speak bad about you. Se sa k fè m t ap pale avèk yon moun. That's why I was speaking to someone. Moun nan ap pale yon moun mal. Speaking bad about the person. Li di moun nan pa bon. The person is no good. Epi pou mwen menm, For me, moun sa se yon anj li ye. It's an orange. E sa k fè m toujou di angel. E sa k fè m toujou di. Angel. E sa k fè m toujou di. That's what I always say. Ou di ou renmen m. You say you love me. Béni soit l'Éternel. Glory be to God. Ou di ou pa renmen m. You say you don't love me. Béni soit l'Éternel. Glory be to God. Paske se Bondye sèlman m konnen ki renmen m tout bon. Alelouya. God only loves me. Ou p ap vle renmen avèk defo m yo. You will not love me the way I am. Ou p ap vle renmen avèk fot mwen yo. You're not gonna love me for my mistakes. Lapè Bondye avè w. Peace of God be with you. E sa k fè se sa m toujou learn, men m aprann. This I always learn. M fè kè m kontan. I make my heart happy. Nan nenpòt moman difisil mwen. In any difficult moment. Amen. Amen. Gon bagay ki pase, gon istwa ki te pase. There's a story that passed. Gon batay ki ta pral mennen. There's a fight that was gonna happen. On gwo batay. A big one. Men batay sa a, But that battle, gen youn nan sèvitè yo ki wè ke there's one of the servants that see li pa ka mennen batay la pou kont li. Cannot fight by himself. Li bezwen yon lòt moun ki pou ede l. He need another person, another hand. E se konsa lavi a ye wi. This is the way life is. Piga w janm di w pa bezwen moun. Don't ever say I don't need anyone. W ap toujou bezwen moun kanmenm. You will always need someone. Lapè Bondye avè w. Peace in God be with you. Lapè Bondye avè w. Peace in God be with you. W ap toujou bezwen moun kan. You will always need somebody. Kanmenm. E lè nou gade nan 2 Kwonik chapitre 18. When you look in 2 Chronicles chapter 18, Nou wè gon istwa ki pase. Nou va li istwa, paske m bezwen voye w ale vit. M ap di w istwa. I'm gonna tell you the story. Nou konnen Izrayèl ta pral nan yon batay. You know, Israel was going to a battle Avèk Siryen yo. With the Syrians. E epòk sa a, This time, se te reyèlman sou rèy de Jozafat. It was about the king of Josaphat. E avèk Akab. And Akab. Jozafat di Akab. And Josaphat told Akab, Mesye, ann nou fè yon sèl. Let's become one. Pou nou kapab gen fòs. So we can have more strength. Men Jozafat étant un homme de Dieu. But Josaphat was a man of God. E kite m di w, byenneme, piga w janm fè anyen w pa foure Bondye ladan l, tande. Let me tell you something. Don't ever do anything without put God in it. Menm lè w ap manje, gen moun ki dòmi, gen moun ki pran chans al dòmi san priye wi. Even some people go to sleep without praying. Li tèlman fatige, li di Bondye wè tout bagay. I'm so tired that God will see everything. Bondye wè tout bagay vre, li wè w pa priye, lapè Bondye avè w. God sees everything you didn't pray. W ap di bagay ou pa menm konprann sa w ap di a vre. You say things you don't understand what you're saying. Lapè Bondye avè w. Peace in God be with you. Lè w mache avèk Bondye, tout sa w ap fè, tout ti detay ou dwe foure Bondye ladan l. When you're walking with God, any detail you should Offer Him, enter Him. Menm si w wè viktwa se nan men w li ye. Even you see the victories in your hand. Menm si w wè w fin jwenn sa w bezwen. Even you see you already have what you want. Fò w aprann konprann pou di Bondye mèsi. You have to understand to thank God. E lòske pwopozisyon an vin rive devan Jozafa, When the proposition arrived, Jozafa di, M pral nan batay la avè w vre, Akab. He said, Josaphat said, I'm going to the fight with you. M ap kanpe avè w paske m vle gen viktwa. I will stand with you because I want to have the victory. Men yon sèl bagay. But one thing, M vle tande vwa Bondye. I want to listen to the voice of God. Ou wè moun k ap renmen? Most people that falling in love, Jèn yo, the youth, nèg k ap vin mande w renmen, the men that come to ask you for your hand, nèg k ap rale plim nan nen yo pou dlo sot nan je yo. M konn tout trik yo, m ap met trik yo deyò, m ap met trik yo deyò. They put in their hair. Depi moun nan rale plim nan nen yo, pitit, dlo sot nan je l, ou pran wi. Ou menm menm depi w wè dlo deyò, w di podyab. They say, "Oh my God." Ou vle pran, tande, tande. Listen. Se Bondye tande, pa Bondye avè w. Only God. Se Bondye pou chaje. Si w wè vagabon ap kriye, kite l kriye. If you see they crying, let them cry. Kite l kriye, ou menm al kot Bondye. Èske w avèk mwen la? Cry and you go to God. Paske se Bondye k ap di w si se yon moun serye, si se yon moun k ap kenbe w pou 5 an, si se yon moun k ap kenbe w pou 3 an, si se yon moun se yon opòtinis li ye, l ap chache sove yon sitiyasyon pou l lage w. Bondye ap fè w konn sa. Only God will let you know if it's for 5, 10 years, or 3 years. Ou pa dwe fè anyen san pèmisyon Bondye. You should not do anything without Lè w wè bagay la te parèt bèl, wè bagay la te parèt, wi, wi, se pa m nan sa. Even if it's so nice, it's mine. Kèkfwa konn gon pyèj ladan l. But sometimes there's a Ou pa gen moun, gen moun ki toujou di de mèg pa fri. Se yon pwovèb ki di sa, de mèg pa fri. Ha, ou pa ka bay anglè sa. Sa di, m konnen m pa t pran la. M konnen m pa t ap pran la. M konnen m pa t pran la. Amen. Lapè Bondye avè w, wi. Ou menm Ayisyen, ou konnen pwovèb sa, pa vre? Amen. Piske de mèg pa fri, ou menm si se yon mèg ou ye, ou dèyè vyann, se pa sa? E poutan, e poutan nan mitan vyann yo konn gon zo ki ki kache nan mitan. Se lè bon, se lè w ap manje vyann epi gon zo ki pase nan nen w, ki kase dan w. Lapè Bondye avè w. E tandike se kot Bondye pou ale. You have to seek God. Bondye ap montre w egzakteman. He will show you exactly. Èske moun sa se pou ou li ye? If that person is Èske w dwe avanse avè l? Èske w dwe fè wout avè l? Èske l p ap lage w nan wout? You're supposed to move forward with that person. Ebyen sa Jozafa fè? Jozafa di, fò m konsilte Bondye avan m al nan batay sa. Josaphat had to consult God first. Gen de bagay yon moun vin ap eksplike w yon moun fè li. Listen to somebody telling what somebody Ou pa menm konn pye bagay la avèk tèt li, men ou gentan kòmanse lapide lòt moun nan kareman. You don't even know head to toe, you want Ou gentan di, oh wi, l ap fè l vre, l ap fè l vre, l ap fè l vre. Gen de bagay yon moun vin eksplike w, se pou al devan Bondye pou mande Bondye, èske moun sa se verite l ap ba w? Sometimes you have to seek God first. Gen de batay nou antre, nou pran batay la pou nou, nou pèdi batay la. There's somebody that you enter and take it for yourself. Paske batay sa se pa pou ou li ye. It's not for you. Jozafa di avan ke m al nan batay la, Josaphat said, before I go to the il faut ke nou jwenn dèzòm ki pou konsilte Bondye. I have to consult God first. E gen 400 pwofèt ki kanpe. 400 prophets that stood up. Kanpe dèyè Akab. Behind Akab. Yo di mwen viktwa, mwen viktwa sou tout laliy. Oh, I see the victory, I see the victory in all the lines. Yo di mwen viktwa, pwisans desann sou nèg yo, nèg yo di mwen viktwa. I see the power fall on the people, and I see the victory. Ou wè sèvitè ki konn Bondye a? You see the servant that really know God. Se pa tout pawòl ki fè li branle. It's not every word that moves. Se pa tout pawòl ki fè l santi ke se Bondye ki pale. It's not every word that moves that make you feel that God has spoken. Paske li gen revelasyon Bondye nan li menm. Because there's a revelation in God in Jozafa him. di m pa satisfè. Josaphat said, I'm not satisfied. Èske pa gen yon lòt nèg ankò, yon lòt pwofèt nou ta ka jwenn ankò? Is that another prophet that you will find? Yo di gon vye nèg ki rele Miche. Oh, there's a man that called Miche. Yo rele Miche. They call him. Miche se yon pwofèt de Letènèl li ye, men li pa janm di anyen k bon. He's a prophet, but he never said anything well. Li di antouka, Jozafa di m ta renmen tande misye. He said, I wanna listen to him. Epi depi nèg al chache Miche, yo di w konn sa k pase? Gen prè de 400 pwofèt ki pwofetize, yo di yo wè viktwa. Sèlman ou menm m pral chache w. Make sure ke ou mache sou menm liy avèk nèg yo. And then the person that come to look for him, tell him, make sure you do the same thing with the 400. prophets. Yo mete presyon sou Miche. They put pressure on him. Gen sa k fè anpil fwa ou tounen nan trouble. This is why you're always in trouble. Se presyon. Because people put pressure on Gen de you. bagay ou tande yon moun fè, gen de bagay ou tande yon moun di sou ou. There's a thing you hear and you people do to you. Ou pa konn ki lè pou al fè moun sa eksplikasyon. You don't know when to confront that person. You have a pressure to confront the person. Erè, se de gwo erè. It's a bigger mistake that you make. Kèlkeswa sa moun di de ou menm. Even whatever the person say about you. L'Éternel combattra pour moi. God will fight for you. Je dois garder le silence. Keep silence. Tout moun ap di sa, men nou pa fè l vre. You always say it, but you don't do it. E lòske yo voye chache Miche, When they go look for him, Miche di, ok, mesye, lè yo mennen l ale. He said, okay, man. Miche rive devan mesye wa yo, li di, wi. And he came in front of the king. Li di, hey, mesye, mesye, mwen, hey. Yo di, Miche, sa w wè? He said, what you see? Miche di, mezanmi, m wè viktwa. M wè viktwa. I see victory. M wè viktwa. M wè Izrayèl kale tout moun, m wè viktwa. Men òm de Dye a, Josapha pa satisfè. And Josaphat wasn't satisfied. Li di Miche, èske se pressure ki sou ou ki fè w pale konsa? He said, oh, it's the pressure that's on you, that's the way you speak. E sa fè gen kèk fwa fò w aprann padone moun. Sometimes you have to learn how to forgive people. Gen de moun ki di w bagay de ou menm. People say something about you. Gen de bagay yon moun di sou ou. They say something on you. Analize, se pressure ki te fè l pale konsa. Analyze that it's pressure. Fò toujou gen espri de forgiveness lakay ou. You have to have an esprit de Se pa tout bagay yon moun di pou w pran, pou w gentan raboure moun nan. Se yon moman de feblès moun nan ki te fè li. Se yon moman ke li te rive nan yon moman lè moun sa te mare vre ki fè wè li te di sa. Ou menm devwa w se pou w padone. It's not everything the person say you it could be a weakness. You gotta learn how to forgive. Josapha di m pa dakò. Miche, ban m bagay la. Miche di bon m pa konnen, paske nou di m pou m di viktwa. M di viktwa. Josaphat said they told me to say victory. I said victory. E viktwa nou bezwen. M di viktwa. You want victory. I said victory. Josaphat di, bon, m ta renmen w jire pa Letènèl ke tout sa w di yo se vre. I want you to swear in front of God whatever you say is yours. Miche di a papa, depi mwen gen moun ki pran non Bondye, yo sèmante sou non Bondye. Some people say whatever they want to say in God's name. Moun ap bay manti, They are lying. Epi e non Bondye l ap mete devan. And they put God's name first. Josapha di, depi m tande afè Bondye pou m jire, bon kounye a m pral bay egzakteman sa Letènèl di m nan. He said, and Miche said, I'm gonna say exactly what God wants me to say. Miche di konsa, m gade. He said, I see. M gade m wè Izrayèl anba baton. I said, the Israelites in trouble. M wè jan y ap bat Izrayèl. M wè Izrayèl ap pran kou, Izrayèl ap kouri, Izrayèl ap kache, yo touye Izrayèl, yo bat li nèt. Epi wa a di, men sa m te di w la, l pa janm pwofetize anyen bon. Se bagay mal li toujou ap pwofetize. Men sa m te di w la. Epi wa a viv, wa a vekse. Epi te gen yon nèg ki te chèf de lame, yo te rele Sedesyas. Sedesyas mete yon kòn an fè nan tèt li, li vire won, li pase l gade Miche sou bouch li, pow! Li di, ki dwa w pou Espri de Dye sot sou mwen, pou l al sou ou, pou l al demanti sa m fin di? He said, you have no right for the Spirit of God to come in me and for you to change what I said. Men Miche, li pran kalòt la pou laverite. And he get the slap for telling the truth. Paske li di sa Letènèl di l la. Because he said what God want him to say. Epi wa a t ap di, w wè misye. The king said, you see him? Mare misye. Tie him. Mete l nan prizon. Put him in prison. Ba l dlo. Give him water. Avèk pen. With bread. Pou l manje. For him to eat. Epi m pral nan lagè. And I'm going to the war. Lè m retounen. When I come back. M a konn sa pou m fè Bondye. And I will know what to do with him. E pandan l prale konsa. While he was going, Miche di, ban m di w dènye pawòl. He said, let me tell you one last word. Ou wè sèvitè Bondye a? You see the servant of God? Sèvant Bondye a, ou pa ka pale mal jodi. Even you speaking bad about that Ou mèt di sa w vle de li menm. Whatever you want to say about him. Pa kite l di w dènye mo sou ou. Don't let him say one last word on you. Pa kite l di w dènye mo. Non, One last word. Pa kite l di w dènye mo. Don't let him say one last word. Se danje, se danje, se danje. It's dangerous. Miche di avan w ale, tann mwen di w dènye pawòl. Before you go, wait, let me say one last word. Miche di, He said, wa Akab konsa. To the king Ahab. Ou di mete m nan prizon lè w tounen. He said, put me in prison when you come back. W a wè kisa w ap fè avè m. You will see what you're gonna do to me. Mwen, mwen di w konsa. I'm telling you. Si w al nan lagè sa w retounen. If you go to the war, you come back. Bondye m nan pa Bondye. God is not my God. Bondye m nan pa Bondye. God is not my God. Si w al nan lagè sa w retounen. If you go to that war, you come back. Ou retounen vivan, Bondye m nan pa bon. You come back alive, my God is not my God. Ou menm k ap pale sèvitè Bondye mal. Oh, you speaking bad about Ou menm k ap pale sèvant Bondye mal. Bad about the servant of God. Kite yon dènye mo pa. pa kite l di l. The last word, don't let him say it. Amen. Amen. E reyèlman, ou konn istwa. Akab al nan lagè. You know the story. Ahab went to war. Li pa t gen chans pou l tounen vre. He didn't have a chance to come back. Èske w avè mwen la? Are you with me? E bagay ki pi dwòl la, You know that was worse. Lè w ap etidye pasaj la pou wè jan Akab mouri, se yon bagay dwòl. And the way you see the way he died is very weird. Akab pale avèk Jozafa, di Jozafa, ou konn sa k pase, nou pral nan lagè a. He spoke to Josaphat, I'm going to the war. Pandan ke nou pral nan lagè a, monchè, e ou menm w ap abiye w an wa. You dress yourself as a king. Mwen menm, kite m abiye m tankou yon vye pòv e mete yon vye rad sou mwen. Let me dress like a homeless. Yon fason The way pou yo pa konn ki moun Akab ye. So they don't know who Ahab is. Ou wè lè w ap pale sèvitè Bondye mal. So when you're speaking bad about servant of God, Si w pa gentan repanti, if you don't repent, ou gon malè k ap rive w. Something's gonna happen to you. Gen de bagay yon sèvitè, yon sèvant Bondye fè ki mal. Something the servant of God did wrong. Se Bondye ki ka reponn avè l. Only God can answer. Men ou menm, But you, pa foure bouch ou nan sa paske ou pa bon tou. Don't enter your mouth. Lapè Bondye avè w. Too. Ou pa bon, ou pa bon tou. You're not that good. Malè va rive w. Things will happen to you. Jozafa abiye an wa. Josaphat dressed as a king. Epi Akab menm, Akab abiye avèk yon vye rad sou li. And Ahab dressed up as a homeless. E gade y al nan batay la. And they go into the war. Epi Siryen yo menm, kisa yo met nan tèt yo? And the Syrians, Yo di konsa k pase, nou wè batay sa nou pral mennen an. You see the war that we're going to fight? Nou p ap atake sòlda. We're not gonna attack the soldiers. Se wa a sèlman nou bezwen kraze. Only the king that we're going to destroy. Se wa a sèlman nou bezwen touye. Only the king we want to kill. E ou va anvizaje, Jozafa abiye an wa. Josaphat dressed like a king. E tandike Akab abiye tankou yon moun ki pa anyen avèk yon vye rad sou li. And Ahab dressed like a homeless. La sa w ta wè la, ou wè nòmalman, e w tande Siryen yo, se dèyè wa yo prale. You see the Syrians after the king. Ou deja wè la, ou di Jozafa pa nan batay. You see, they're not gonna fight. Jozafa ap mouri. Josaphat will die. Paske se wa yo pral atake sèlman. Because only the king they're going to attack. Ou wè lè w antò, You see, when you're at fault, gen anpil moun m wè yo wrong epi y ap play tough. A lot of people are at fault, they wanna be tough. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w, wi. Peace of God be with you. Lapè Bondye avè w. Peace of God be with you. Lè w wè w fè sa k pa bon devan Bondye, sou jenou pou w rete, wi. When you do wrong, you should kneel down. Si gen moun ki vle kalonnen w, yo vle pale w mal poutèt sa k rive w la, kite yo pale w mal, paske kafou a, yo gen pou yo rive nan kafou sa tou. Let them speak bad about you because that what can happen to them also. Men pi w pran pòz tankou wòl la, yo pa gen dwa di sa sou mwen, yo pa gen dwa, ala ala frekansite, ala radiyès, ou va gentan konnen. Others say, "Oh, you're not supposed to speak to me about that." You see. Men Jozafa al fè yon alyans. But Josaphat made an alliance Li pa t dwe fè. that he wasn't supposed to do. Men, ou wè kote Bondye pral delivre l. You see where God going to deliver him. Gen de bagay ki fèt, ou wè yo nonmen non ladan l, ou pa t ladan l non. The same way they call your name, but Men you're jan not bagay la in it. fèt la, jan sèn nan t fèt la, jan yo taye imaj la, tout moun wè se ou la fè Bondye But avè w. the scene where it looks like you. E menm jan yo ta di w, yo ta di w yon bagay pase nan legliz la, yo di w a wi, gon ti nèg la nan legliz la, tèt li chòv, li renmen chante reggae, yo pa bezwen site non l, lapè Bondye avè w. Ou deja konn ki moun sa, lapè Bondye avè w. Ou deja konn ki moun sa, amen. You already know who that person is. Men kite m di w yon pawòl. But let me tell you something. Lè w inosan, When you're innocent, ou mèt rete dousman. Stay quiet. Gen moun ki di depi m gen rezon, se pou m montre m gen rezon. If I have my reason, I have to show that I'm right. Non, kèk fwa nan levanjil la, But sometimes when you're in Christ, li mande pandan ke w gen rezon an, He'll ask you why you have the reason. Se pou w gade le silans. You have to keep quiet. Jezi ap met kalòt nan figi Jezi. Jesus will slap. Y ap maltrete Jezi. You maltreat God. Labib di Jezi gade silans. The Bible said Jesus kept quiet. Li pa di anyen. He didn't say anything. Ou wè moun ki fè silans, se yon danje moun sa ye. When people keep quiet, it's a danger. Ou wè moun ki ka fè silans, moun ki ap fè moun esplikasyon, ou w ap di sou li, w ap pale sou li, li pa di anyen. You speak bad about a person, say nothing. Moun sa se yon danje. But that person is a danger. E sa vle di se Letènèl ki fòs li. Only God is their Sa vle di se strength. Letènèl ki ka pale pou li. God only can speak. Sa vle di se Letènèl ki soutyen li, se li ki avoka l. God is their lawyers. Se sa legliz bezwen. This is what church Kè wants. nou twò cho, nou renmen fè esplikasyon twòp. You too hot. E chak fwa w fè esplikasyon yo, se dezas, se dega yo fè. Stop confronting people that make problems. Kite Letènèl travay pou ou. Let God work for you. Mesye Siryen yo di konsa. The Syrians said, Se wa a sèlman n ap atake. going to kill. Egal ou wè Jozafa deja ale. You see, Josaphat is already dead. Enhen, Jozafa deja ale. He's already gone. E pandan batay la ap fèt konsa, While the fight was happening, epi gon Siryen ki ranje flèch li. And the Syrian that the flesh, Paske li gade, the arrow with flesh, li wè gon wa k ap vin rale flèch la pou l tiye wa. Coming to kill the king. Epi poutan, jan l mete flèch la, se devan dèyè l mete l. The way he put the flesh is backwards. Jan l mete l la, e pa konsa l ta sipoze mete l. The way he put the flesh wasn't supposed to be that way. Se konsa pou flèch la ale. The flesh is supposed to go forward, Men misye mete flèch la konsa. But he put it backwards. Epi lè l lage flèch la, When he let it go, li konn se Jozafa l ap pran. It is Josaphat. Epi Akab ki te nan kwen an, avè moun nan, Akab ki te nan kwen an, Ahab was in the corner. Akab ki te degize an pòv la, He dressed like a homeless. Se li menm flèch la al tonbe nan lestomak li. Took it in his chest. Bon, sa fè m santi nan bagay sa, gon leson la. Feel there's a lesson. Gen moun ki vle kraze w, gen moun ki vle krible w. There's people that want to destroy you. Gen moun ki vle gade w, vle detwi renome w. They want to destroy you. Gen moun k ap mache fè moun pou ou. They'll make people for you. Kite yo fè moun pou ou, tande. They make people for you. Paske flèch la gen pou l vire avè moun avè w. Flèch la gen pou l vire kanmenm avè moun avè w. Flesh will turn. Lè yo konprann se ou menm y ap tire. They think it's you they're shooting Yo pa gade, yo pa wè se yon moun enpòtan nan lavi yo, men yo tire. There was somebody important in their life. Yo pa gade, yo pa wè se nan tèt yo prale. Li ka fè w konn ap voye wòch, ou voye wòch la dèyè mango a, li frape nan pye mango, wòch la retounen. Olye w pran yon mango, wòch la vin frape nan tèt ou ankò, avè moun avè w. But sometimes you throw a rock. Nan 2018 sa, 2018, 2018 sa, si w konprann se lavi m ou vle detwi. If you think you're going to destroy my Si w life, konprann se moun ou vle pale mal, people you want to talk bad about, bagay la ap vire kanmenm. It will turn. Paske lè n ap chante Jezi vire bagay yo. When you see Jesus turn things, Lè l ap vire nan tout sans, wi, l ap you turn in different ways. Lè w panse fè m mal, When you think of do bad mal la se ou l ap rive. It will happen to you. Oubyen yon moun nan fanmi w l ap Or rive. someone in your family. Yon moun ki chè a ou menm. Someone that is close to you. Pou w ka kriye, paske se yon sèvitè Bondye w vle fè kriye. When you want to, so you can cry because it's a servant of Men se ka gen istwa, mesye. Pou nèg, jan nèg sa yo abil. Jan nèg sa yo ranje flèch yo byen. When they get their flesh, Epi yo di w, au défaut de sa cuirasse. They said the arrows. Bagay la vire. And it turned. Lè l konprann, yo pral pran Jozafa. When they think they're gonna Lè nèg yo kouri yo pran Jozafa, Jozafa rele anmwey, se pa mwen ki Akab la. He said, no, Josaphat said, I'm not Ahab. Ou lè yo di se pa Akab, yo kite Jozafa ale. When they say Ahab, they let Josaphat go. Lè w inosan, ou kapab fè yon move deal. When you're innocent, you can make a bad deal. Ou kapab fè yon erè. You can make a mistake. Sa pa vle di Bondye ap jete w pou sa. Doesn't mean that God will throw you away. Sa pa vle di Bondye p ap sèvi avè w pou sa. Doesn't mean that God will not serve with Jozafa rekonèt erè li. But Josaphat recognized his mistake. Bondye pa kite l mouri. But God didn't let him die. Lè nèg yo gade, yo di, oh, a moun sa Akab wi. Epi lè yo gade, yo wè se Jozafa. Josaphat. Epi yo pa tiye l. And they didn't kill him. E ki moun flèch la al pran? Akab. Annafè pa dòmi. Akab. Annafè pa dòmi. Annafè pa dòmi. Si w konnen ke If you know ou te konn pale yon zanmi w mal. You speak bad about your friend. Ou te konn pale yon frè w mal. Speak about your brothers. Ou te konn pale pastè w mal. Your pastor. Ou te konn pale madan pastè w mal. Bad about the pastor's wife. 2018 sa. In 2018, Se lè pou ranje afè w. You need to fix your things. Se lè pou ranje koze w. You need to fix your ways. San sa flèch la gen pou l vire. The arrows is gonna turn. Ou mèt tande byen sa m di w la. Listen well. M pa kondane w de anyen non. I don't condemn you. M pa di w anyen non, sèl bagay m ba w yon konsèy. I give you an advice. Si w te konn pale yon moun mal. If you speak bad about Si w te konn di bagay mal de moun nan. You speak bad things about the person. E se konnen w pa konnen lè w di yon bagay mal de yon moun. You just don't know when you say something bad about the person. Gen moun ki di moun nan e pastè li ye, li dwa pale mal. But it's pastor, I can speak bad about the person. E pa pastè sèlman li ye non, li imen tou. It's not only pastors, but it's human. Lapè Bondye avè l. He said, God be with you. Lè w di l yon bagay sa fè l mal. When you say something about him, it hurts. Sa fè l mal anpil. Really hurts. E lè w tande yon fo sèvitè Bondye kriye. When you make a servant of God cry. Yon fo sèvant Bondye kriye. Make a servant of God cry. Chak gout dlo k sot nan je l ki tonbe atè a. Every drop that falls. Se yon chatiman k sou tèt ou wi. It's a curse. Èske w tande sa m ap di w la? Lè w fè yon sèvitè Bondye kriye. Every time you make a servant of God Lè w fè yon cry, sèvant Bondye kriye. you make a servant of God cry. Chak gout dlo k tonbe atè nan zye l, Every drop that falls, se yon chatiman k tonbe sou tèt it's ou. a curse that falls on your Nan head. 2018 la, In 2018, olye nou fè moun kriye, instead of making someone cry, ann nou fè moun kontan pito non. make them happy. Ann nou fè kè moun kontan pito Make their non. heart happy. Ann nou pran desizyon pou fè kè moun kontan pito. Decisions to Pou make nou them sispann happy. taye rad mete sou moun. Stop making them cry. Pou nou sispann pale lòt mal. Stop talking bad about them. Lapè Bondye avè w. Peace and God be with you. M konn ap gade nan bagay nan YouTube lè m ap gade, m konn wè de pastè k ap preche. Nèg yo, gen de y ap preche pou yo montre se yo k bon, y ap kraze lòt, mwen bagay sa yo se pa levanjil yo ye. When I'm in YouTube, there's other pastors preaching about other pastors. Lapè Bondye avè w. Nou pa la pou nou pale moun mal. We're not here to speak bad Nou about pa la pou nou others. jije moun. We're not here to judge. Nou la pou nou fè sa Bondye di nou fè. We are here to Nou la pou nou di sa Bondye di nou di. what God wants us to say. Donk ane 2018 la, In the year 2018, swen pa m pou Bethesda. what I want to do for Bethesda, Ou pral mande Bondye you're going to ask God pou Bondye padone w. for God to forgive you. Paske gen de moun, gen de bagay li di sou ou, lè l gade wè w kanpe toujou, li sezi wi. There's some people say things about when you still standing. Li sezi. Stop. Li wè w kanpe toujou. E non sèlman w kanpe, ou pi file toujou. Not only you standing, you Non sèlman w kanpe, ou pi file toujou. You keep moving forward. Li sezi. Stop. Amen. Amen. Sa fè nan ane sa, olye ke pou nou fè moun kriye, This is this year instead of making someone lè w cry. tande yon moun di yon pawòl sou yon moun, When someone says something about others, pa kouri al gen lòt moun ou di ou tande sa moun nan di. Don't call someone else and listen to what the person Se said. konsa w fè moun pou moun, wi, se konsa w fè moun pou This moun. is how you make people for other people. Ou tande yon pawòl de pastè Philippe, You was talking about Pastor Philip. ou ale ou rele yon sè, ou di, mwen, sa w di de pastè Philippe? You call the sister, what you say about Pastor Philip? Epi w di, m pa kwè l non. I don't know. Sa di ke se simaye w ap simaye, w ap fè moun pou mwen. And you transfer it from the other people. W ap fè moun pou mwen. You're making people for me. Ebyen, ane 2018 la, In 2018, se konsa w te ye. Is that the way you were? Ou bezwen chanje. You need to change. Lapè Bondye avè w. Peace and God be with you. Si w tande yon bagay de mwen, If you hear something about me, ou pa gen kouraj pou rele m pou di, pas, pas, tande m tèl bagay de ou, wi. You should have the courage to call me and say, oh, I heard they say something about you. Priye pou mwen. Pray for me. Lapè Bondye avè w. Peace and God be with you. Priye pou mwen. Pray for me. Amen. Amen. Paske ou wè si w pa fè sa, If you see don't do this, ou wè jan flèch la ale a. You see the way the arrows going? Ou wè jan flèch la ale a. The arrows going? M pa konn kote w ye. I don't know where you are. Mwen, m konn tout moun renmen m. I know everyone M konn loves me. tout moun apresye m. I know everyone M appreciates konn tout me. moun ap pale byen de mwen. I know people talking good about me. M pa konn anyen. I don't know anything. Men flèch la rale, wi, lapè Bondye avè w. Flèch la rale. Amen. I was stretching. Amen. Ou sonje yon bagay ki te pase? Remember what happened? Lòske When Filisten yo vin kote Samson. The Philistines Non, yeah, Filisten yo fè yon konbinezon pou yo vin pran Samson. They want to destroy Samson. E te genyen Izrayèl tou. And the Israelites. Nan konbinezon an. And the plan. Pou y al pran Samson. They didn't go take Samson. E lè yo vin atake Samson, And when they come to attack him, Labib di Samson jwenn yon bourik ki te mouri. The Bible said he found a horse that was died. E li pran machwè bourik la. He took his jaw. Li pran machwè bourik la. He took his jaw. Li tonbe bat moun yo, di gen 1000 moun ki tonbe. Said 10,000 people died. A, rechèch fèt. Rechèch teyolojik fèt nan 1000 moun sa yo ki te tonbe a. 1,000 people died. Te gen plis Izrayèl ladan yo ke Filisten. There was more Israelites than the Philistines. Ou pa ta panse sa. You shouldn't believe that. Ou avèk mwen la nan legliz la. You're with me in the church. Ou panse se moun deyò k ap pale mal. I think people outside were talking about me. M pa ta panse se ou k ap pale mal. I don't think you are speaking bad about me. M pa ta panse se ou k ap di sou mwen. I don't know you that were saying things about me. Men yon sèl bagay, machwè bourik la nan men Samson. But one thing that I know, the jaw is in my hand. Gade, gen 1000 moun ki tonbe. 1,000 people fall. Gen de priyè w ap fè. There's some prayers that you pray. Ou di, Bondye, m santi m fatige. Say, God, I'm tired. M santi dlo nan zye mwen. God, I'm crying. Men sa y ap di sou mwen, Senyè. What is saying about me, God? Aji pou mwen non, aji pou mwen non. Act for me, God. Pa etone pou wè moun bò kote w ap tonbe la. Don't be shocked to see people next to you fall. Pa etone pou wè fanmi w ap tonbe la. Don't be shocked to see your family Pa etone pou wè moun kote kòmanse zanmi w ap wè y ap tonbe. Don't be shocked to see people that you know your friends are falling. Ou pa konnen, ou pa konnen anyen. You don't know anything. Ou annafè sèlman avèk Bondye. But you. Paske nan 2018 sa a, Because at the year 2018, mwen ankouraje legliz de Bethesda I encourage Bethesda Church. pou nou pa pale lidè nou mal. Don't talk bad about your leaders. Pou nou pa pale frè ak sè nou mal. Don't talk bad about your brothers and sisters. Lapè Bondye avè w. Peace and God be with you. Si w vle Bondye beni w, If you want God to bless you, si 2018 la yon reyisit pou ou, if you want to succeed in 2018, eseye fè w avèk moun nan. Make you comfortable with the M pa konn person. poukisa moun pa ka fè l avèk moun. I don't know why you can M pa konn poukisa moun pa ka renmen moun. I don't know why you can love the M pa konn person. poukisa moun ap vle se kriye pou ap fè moun kriye pou santi w I don't know why you satisfè. make the person cry so you can be satisfied. Ou santi w kontan lè w wè sè w fè w ap kriye. You feel content when you see your brother and sister crying. You make him cry. Men sonje, But remember, flèch la anlè. The arrow, Ay, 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 flèch la anlè. The arrows. Atansyon, m pa konn ki Be careful, I don't know who. M pa konn ki moun k ap di anyen de mwen. I don't know who's gonna say things M pa about tout me. moun konfyans. I confident in everyone. Mwen renmen tout moun. I love everyone. M vle wè byen pou tout moun. I want to see good for everyone. Men yon sèl bagay. But one thing, Flèch la anlè. The arrow is above. M pa konn ki kote l ap vire. I don't know where it's gonna turn. M pa konn sou ki moun l ap tonbe. I don't know where it's gonna fall. Mwen di w egzakteman I tell you exactly sa Bondye te di m di w. Ke Bondye beni w. God wants me to say. God bless you. Ke Bondye beni w maten an. May God bless you. Ke Bondye beni w maten an. May God bless you.